Bonjou, bonswa, mwen salye w dans le nom de Jésus. Jan ke n te di w nan lòt videyo a, nou gen yon repons yon kesyon ki se èske yon kretyen gen dwa jije lòt kretyen? Men, n ap pran premye soutèm nan ki se kisa jije a ye? Jan ke n te di w nan lòt videyo a. Jije. Mete w poze sanw pou tande e w va konprann. Jije se etabli ladiferans. Jije se etabli ladiferans. Jije se fè diferans antre negatif e pozitif. Jije se fè diferans antre sa ki fo ak sa ki vrè. Pou w dekouvri yon bagay fo ak oubyen li vrè, fò w fè yon jijman sou li. Èske w la? Jije se fè ladiferans, etabli ladiferans, ou fè ladiferans antre le pozitivite e le negativite. Jije se etabli ladiferans antre la pozitivite e le antre le pozitivite e le negativite. Èske w la? Jije se fè ladiferans antre pozitif e negatif. Èske w la? Answit, jije genyen kèk mo ki ale avè l. Kisa l ye? Jije, li genyen ansanm avè l ke w ka, si w pa ta vle itilize mo jije, ou ka pran egzamine. Ou ka pran tou, fè ekilib. Èske w la? Aji avèk sajès. Pwononse antre de pèsòn pou fè la diferans. Se yon jijman. Lè ke de moun kanpe devan w, epi kounye a la ou pral di pou yon koz byen detèmine, kèlkonk, epi ou pral di entèl gen rezon, entèl gen tò, sa se yon jijman. Èske w la? Jije. Èske w konprann sa m ap di a la? Jije pa vle di kondane. Tande byen sa m ap di w la. Jije pa vle di kondane. E nenpòt moun pa jije, pa ka jije. Paske jije se avoir la capacité de juger, cela ne vient de Dieu, cela vient de Dieu. Le fait d'avoir la capacité de juger, cela vient de Dieu. Pou gen kapasite pou jije, sa soti nan Bondye. Èske w la? Frè m, sè m, dans le Seigneur. Ou pral konnen nan vèsè ke n pral li yo, èske w dwe jije? Èske w pa dwe jije? E ki moun ke w dwe jije? Si ou dwe jije. Answit, zanmi m, gen yon bagay ki esansyèl ke w dwe konnen. Lè w pa ka fè diferans, oubyen w pa ka jije, m ap pran diferans la avan. Lè w pa ka fè diferans antre sa ki bon ak sa ki mal, ou se yon moun ki endikape espirityèl. Èske w la? Lè w pa ka fè diferans antre sa ki bon ak sa ki pa bon, ou se yon bebe espirityèl. E se sa k fè souvantfwa, nan anpil legliz, legliz yo vin medyòk, legliz yo vin fonksyone peche agoch, peche adwat, moun yo pa kapab mache dan ladwati, se paske nou pa ka jije. Jijman yo, yo fo, jijman yo souvantfwa yo fèt pa aparans, e nou pa fè travay la jan pou nou fè l. Èske w la? Tande byen. Ou pral konnen jijman. Genyen jijman, gen yon jijman, se Bondye k ka fè l. Mwen pa ka jije w sou sali w. pou m di w w ap sove oubyen w p ap sove. Sa pa depan de mwen, sa depan de Jezi Kris. Èske w la? Mwen pa ka jije w sou nanm ou pou m di w ke Nanm ou pou Bondye, nanm ou pou Satan. Non, m pa ka fè sa. Èske w la? Mwen pa ka jije w tou nan yon bagay ke mwen pa genyen yon prèv a la men. Mwen pa ka jije w pandan ke nan sa m ap jije w la e se menm bagay la m ap fè. Èske w la? Si m pa respekte moun, m pa ka jije w pou m di w pa respekte, pou m di entèl pa respekte moun. Non. Èske w la? Si m pa dwat, m pa ka jije w pou m di w pa dwat. Si m gen plizyè fanm sou madanm mwen pandan m marye, m pa ka di w ou m pa ka vin di w ke o wi ou pa dwe gen plizyè fanm sou madanm ou. Ki vle di, si m nan adiltè, m pa ka preche w kite adiltè. Si m son enpidik, m pa ka di w kite enpidik. Si m son vòlè, m pa ka di w kite vòlè. Tande byen. Si m son sitirè, m pa ka di w ou pa dwe sitirè moun nan sa k pa bon. Si tout sa yon moun fè k pa bon, m apiye l, epi sa yon lòt fè bon, m pa apiye l, m pa ka di w, m pa ka chèche mwayen pou m mete w nan limyè. Paske m dwe retire premye bout bwa k nan zye m nan. Èske w la? Frè m, sè m dan Lesenyè. Pa bliye jan m te di w la. Jije se etabli la diferans antre le byen e le mal. Jije se etabli la diferans antre pozi sa ki pozitif e sa ki negatif. Èske w la? E èske w konprann? Jije se fè ekilib antre negatif e pozitif. Oubyen fè ekilib antre de pèsòn. Se jije. Jije se egzamine èske sa bon oubyen l move. E se sa k fè pawòl Bondye pral di, egzamine pawòl, lè yon moun ap pale, pawòl Bondye, egzamine pawòl la pou wè èske l soti nan bon, ki vle di jije pawòl la byen. Egzamine pawòl la pou wè èske l bon, èske l vyen de Dye oubyen si l vyen di dyab. Pou m konnen pawòl la si l vyen di dyab oubyen si l vyen de Dye, fò m egzamine l, fò m jije byen èske sa bon atravè la pawòl de Dye. E kounya la, yon moun pa ka jije si l pa konn la pawòl de Dye. Lapè Bondye avè w. Yon moun pa ka jije si l pa konn la pawòl de Dye. Èske w la? Paske lè w pa konn la pawòl de Dye, ou vin medyòk. Lè w pa konn la pawòl de Dye, ou vin enbesil. Eskize m pou ekspresyon an. Lè w pa konn la pawòl de Dye, yo toujou di sa, an sikoloji, ou se yon enbesil. Èske w la? Ou se yon bebe espirityèl. Tande byen wi. Dan le ka sosyal, ou se yon endikape mantal. Èske w la? Lè w pa ka fè la diferans antre de bagay, sa ki bon a sa ki pa bon. Dan le kad sosyal, ou se yon endikape mantal. De la psikoloji, w ap jwenn sa, e, alò, e, premyèman, w ap jwenn yo di w ke moun sa son enbesil, oubyen yo ka di w ke li son endikape mantal. Men sur le plan spirituel, w ap wè yo di w ke moun sa a, li se yon bebe spirityèl oubyen yon endikape spirityèl. Èske w la? Se sa ke pou nou konnen. Frè m, jije. Èske kounye a ou wè ke èske w ka jije oubyen èske w pa ka jije? Non, ou poko wè sa. Nan lòt videyo a, ou pral wè byen. Èske w ka jije oubyen èske w pa ka jije? Èske w la? Nou pral gade pou ou nan vèsè ke nou pral li nan lòt videyo a. W ap wè èske w ka jije, èske w pa ka jije. Alò sa se yon totalman definisyon de jijman, jije a. M ba ou definisyon jije a pou konnen èske kisa jije a ye, e pou lè w fin konprann kisa jije a ye, kounye a nan lòt videyo a, nou pral pale de jije a, kounye a ou pral konnen ke kiyès ki dwe jije, èske w ka jije, èske labib di w pa jije tout bon vre? Ehe, e ou pral konprann sa atravè limyè de la parole de Dieu. Pawòl la di, Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Que Dieu vous bénisse.